Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a se yon gran plezi m kapab prezante w videyo sa e pou m kapab fè w wè Kaskavè kòman li ye. E nou konnen Kaskavè se yon gran vil e ki gran anpil. E Kaskavè ki gen anviwon 500 kilomèt kare avèk Curitiba. Curitiba se kapital Palana e anpil moun kapab konnen sa. Kaskavè gen anviwon 330 mil abitan k ap viv anndan vil Kaskavè. E nou konnen 330 mil abitan sa k ap viv anndan vil Kaskavè, e nou konnen Kaskavè gen anpil biznis k ap fonksyone anndan l. E nou konnen Kaskavè gen anpil moun k ap viv anndan l. Se sa k fè ke jounen jodi a, nou vin prezante w vil Kaskavè. Kaskavè gen anviwon 43 mil prefeitura, anndan vil Kaskavè gen anpil biznis k ap fonksyone. E Kaskavè gen yon sipèmèkado ki rele Muffato. E gen Coopavel, e n ap gade São Lucas, ki se yon lopital anndan vil Kaskavè. Kaskavè se yon gran eta ki kapab ap fonksyone e avèk anpil biznis anndan l ki kapab grandi ekonomi l. E nou konnen nan yon peyi kisa k prezante se ekonomi. Kisa w ap fè pou kapab grandi sitadwa? Kisa w ap fè pou kapab grandi peyi w la? Kaskavè atravè de maladi ki rele kovid 19 ka fè anpil aktyalite anndan vil Kaskavè, men Kaskavè pa neglije travay. E n ap gade ansanm avèk mwen avèk alimantasyon. Alimantasyon anndan vil Kaskavè avèk sipèmèkado Muffato. Nou anndan yon makèt Muffato pou n kapab prezante w e kòman anndan vil Kaskavè ap fonksyone atravè makèt. E nou konnen lè yon vil gen anpil makèt tankou sipèmèkado Muffato, e li genyen Beawa, li gen lòt Ilani, li gen anpil lòt makèt tankou Max, e li gen anpil makèt k ap fonksyone anndan tankou Atacadão. Vil sa ap kapab fonksyone tankou anpil restoran, ap kapab grandi ekonomi vil sa. Kisa li? E nou konnen Kaskavè, depi gen ekonomi anndan yon vil, tankou anpil makèt k ap fonksyone, anpil biznis ap fonksyone, anpil travay ap fonksyone, vil sa pa ka pa avanse. E m ap fè nou konprann, yon vil bezwen anpil makèt, yon vil bezwen anpil restoran, yon vil bezwen anpil biznis, e yon vil bezwen anpil travay ki kapab grandi. Tankou n ap gade anndan makèt sa la, ansanm avèk mwen, n ap gade kòman yo prezante alimantasyon yo. Nou konnen anviwon 15 mil gwoup e Muffato anndan vil Kaskavè k ap fè anpil travay, tankou n ap gade jan y ap prezante e pastel yo, jan yo fè yo anndan restoran yo. Se anpil bèl bagay pou n kapab prezante w jounen jodi a kòman y ap travay. Kaskavè gen anpil travay anndan, menm jan ke n ap gade restoran yo, menm jan n ap gade e biznis k ap fonksyone yo. Menm jan n ap gade sant vil Kaskavè ki gen anpil bagay k ap fonksyone anndan l malgre maladi ap fè anpil aktyalite. Sa pa enpeche pou biznis fonksyone. Sa pa enpeche pou makèt yo fonksyone. Sa pa enpeche pou restoran yo fonksyone. Se sa k fè nan videyo sa nou vin prezante w pou kapab wè travay k ap fèt anndan vil Kaskavè. Nou konnen ke Kaskavè tou pre Paragway, Ajantin, e sa k fè ke nou fè w konnen Kaskavè se yon gran eta, se yon gran sidad, menm jan n ap tande São Paulo. E avèk alimantasyon, avèk plant Kaskavè, e sa kapab ede yon peyi avanse tankou Koupavè, tankou n ap gade lòt biznis yo, e sa kapab fè yon vil avanse. Koupavè, e n ap gade avè m Sadia, e n ap gade Kafelandia, n ap gade Palotina ki gen yon gran konpayi, n ap gade Koupavè ki gen anviwon 3000 peso a k ap antre e ki anviwon 3000 dola k ap fè pa è anndan vil Kaskavè ak Koupavè. Menm jan n ap gade Sadia, n ap gade Koupavè, n ap gade e Palotina, n ap gade Kafelandia, n ap gade e anpil lòt kote anndan vil Kaskavè ki gen anpil gran konpayi k ap fonksyone, tankou n ap gade e Fagi Edikasyon ki gen yon gran inivèsite men k ap fonksyone anndan vil Kaskavè ki gran anpil, ki gen anviwon 22 mil prefeitura Kaskavè ki kapab grandi, kapab fè anpil moun aprann atravè de. inivèsite sa, e anpil moun kapab vini aprann anndan inivèsite sa ki gran anpil. Tankou n ap gade San Lucas, se yon gran lopital anndan sant vil Cascavel k ap bay anpil sèvis e ki gen anpil travay k ap fèt anndan lopital sa ki kapab grandi, ki kapab ede sante moun yo kapab rete fèm. Se sa k fè ke nan videyo sa nou vin prezante w San Lucas, jan n ap gade ansanm avèk mwen la, e n ap gade bis Centro Universitario ki kapab grandi anndan vil Cascavel, San Lucas, menm jan n ap gade ansanm avèk mwen la. E ansanm avèk mwen la, ASICI. ASICI, Associação Comércio Industrial de Cascavel. ASICI, se yonn ki sitiye anndan vil Cascavel, k ap fè anpil travay anndan vil Cascavel. Menm jan n ap gade avèk mwen la, ki se anndan sant vil Cascavel, n ap wè kòman popilasyon an ye. E sa k fè ke nou vini pou n kapab fè w wè travay sa, ki se yon gran travay ki pa osi fasil, men Lucas fè l pou l kapab prezante w, pou w kapab wè kòman travay la ye. M konnen ke kisa k enpòtan pou Lucas, e ou menm ou pral fè l deja. Se abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, pou travay la kapab rive lwen. Mèsi dèske w t ap gade videyo a avèk Lucas, Cascavel, Paraná.